Videyo jodi a se kisa l ye? Hola YouTube, sa k ap fèt? Se Chérie Monique ki tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Avan menm mwen kòmanse, mwen di mèsi ak tout abòne m yo. E videyo mwen pote pou nou jodi a, se de yon zanmi mwen, mwen pral pale nou pa rapò avèk foto li. Nou wè foto li, ki se yon zanmi mwen te genyen 2015, 2016, nou te gate zanmi an, 2000, nou te gen avan 2016. 2016, nou rive, nou gate zanmi an paske te gen yon pwoblèm ki te pase antre nou de a. Nou pa t ka kontinye zanmi li, epi tou, m te fè chemen pa m, li te fè chemen pa l. Men pandan ane 2020 an la, li chwazi, li rele m nan telefòn pou nou te tounen zanmi an back. Pa t yon pwoblèm pou mwen, m te resevwa li, m te akeyi l nòmalman pou nou te tounen zanmi an back. Sa te fè m plezi anpil. Se bagay premye fwa m wè sa, m wè yon moun ki pa byen ak yon moun pou yon bagay ki pase, apre sa moun nan chwazi chèche kote moun nan ye pou l al zanmi moun nan ankò. Epi sa te fè m plezi anpil, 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 anpil. Mwen pa t refize l, mwen te resevwa li. Lè l rele m nan telefòn, nou te pale kòmsi se moun ki pa t janm gen anyen. Nou kontan nou tounen back zanmi an, paske zanmi an pa t sipoze kraze. Zanmi an pa t sipoze kraze, men dapre de sa k te pase a, zanmi an te oblije kraze. M te fè chemen pa m, li te fè chemen pa l. Apre yon bon tan, nou vin zanmi ankò. Apre 4 an, sa gen 3 semèn depi li te rele m nan telefòn, li mande mwen kòman m ye bagay, kòman aktivite yo ye, epi tou li te di m pa gen anyen pou n wè avèk sa k te pase, nou zanmi ankò. Sa te fè m plezi anpil, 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 anpil. Sa k fè m pataje l avèk nou, e paske gen anpil moun k ap soufri, ki gen moun ki pa byen ansanm avèk yo. Gen moun nan tou, menm si moun nan ta zanmi yo, men moun nan oblije tounen yon boul wòch sou estomak yo, paske yo p ap padone moun nan. Ou menm ki konnen gen yon moun ki konsa nan lavi ou, gen yon moun ki pa byen ansanm avèk ou, ou ka fè de menm tankou nou menm, ou ka vin al jwenn moun nan, ou ka rele l nan telefòn, ou ka mande l zanmi bak. Paske nan moman n ap viv la la, moman difisil anpil, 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 mond lan boulvèse, e gade kòman kowonaviris vini, pa gen moun ki te konnen se konsa bagay sa t ap vini. Gade jan anpil moun mouri, kòman moun yo pèdi lavi yo grenn pa grenn. Ou menm ki santi ke ou se yon moun menm jan ansanm avèk nou, fè de menm, e l ap bon, e m di nou sa deja. Epi, si e te premye fwa ou tonbe sou chanèl mwen an, kite yon like pou mwen, yon grenn abòne, sa p ap deranje w. Epi, envite fanmi w ak zanmi w pou abòne ansanm avèk chanèl la, konsa w ap konnen plis, w ap aprann plis bagay tou nan nou menm. Epi, se te Chérie Monique ki te ansanm avèk ou nan videyo sa. N ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo ki gen pou l vini ankò. Yon pi bèl videyo. Pa bliye pataje, pa bliye pataje, pa bliye pataje, silvouplè. Tchao!